Ah, baz, mwen pa panse w pase la menm. Sa misye di w anyen lè w rive non. Ah, m konnen m pa pral ale tou paske m p ap rete anpil tou non menn. Fò m ale. Non, pito tou fè sa. Paske w konnen kòman granmoun ye, granmoun ka mete l ap ba w bandi la, lè w rive lakay epi l ba w kale wi frè. Wi, pa manti non menn. Ah, men, m ale menn. N ap wè lòt lè? Ah, pa gen danje non. Ah bon, ok baz. Dakò. An men ale non baz. Ya. Embalo. Sa va. Sa k cho la? Hey, sa w ap fè anndan la? M ap fè anyen, chita m te chita. Chita anndan? Sa va, papa? Kòman w ye, frè? Anfòm, wi. Hey. Hey, sa gen bòs. A kwè li a tout tan sa ou fè deyò? Ah, ou konnen, papa. M t ap pale yon bagay avèk zanmi an. W ap pale yon bagay avèk zanmi an? Enben, ok. Leve tchou la, leve tchou la. Vyen m pale w. Pran chèz la vin ba. Fòk al lòt bò. Ee, gade, gade pou wè si sa bon pou ou. Oh, ou bay pou mwen, papa. M achte yon bèl grenn mayo pou ou. Oh. Byen kontan. Oh, wè. Oh. E mwen, mwen gade kot pa m. Ah, si, si, kote, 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 kote mayo pa m nan, kot mayo pa m nan. Mèsi anpil. Eh, kot mayo pa m nan, kot mayo pa m nan. Ay, kote fò met pwòpte. E moun ou ye? E mwen pa konn met bèl rad tou, mwen. E moun ou ye? Mwen di yo pou sa bon pou sa. Lò gen papa, yon lòt bagay li ye. Se lòt bagay li ye. Chè, lò gen papa, yon lòt bagay li ye. Mèsi anpil, wi, papa. Paske ou ye jèn jan ou ye. Mèsi anpil. Malpwòpte. A monchè frè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou ka mete la nenpòt lè ou vle. Kilè? Pa gen pwoblèm avè l. Sa l ye? E m p ap mete l anndan, lè m mete l m p ap pati avè l. Met mayo. M p ap menm avè w, nou pa gen pwoblèm. Salopri. Malpwòpte. M ap pati avè l lè m p ap mete l. W ap mete l jèn jan ou ye? Èske w jèn jan ou ye? E jèn jan ye. Ba, li ye wi la. Mezire mwen, mezire mwen. Non, li a bon, pa bon, pa wè. A bon, ou pa t konn mezire, ou pa t konn mezire lòt asil la. E chita. Mèsi anpil wi, papa. Bon, ok, gason, ok, gason. M ap toujou achte mayo pou ou. Ok. Paske ou jèn jan. Salopri sa pa itil anyen, m pa bezwen. M ap pati isi, m ap pati isi a tou. Mèsi anpil, papa. Fè polis mare. Al chèche travay ou fè, al chèche travay ou fè. Al fòk chèche travay ou fè. M ap antre anndan. Ok, alò di rad swit. Wi, bòs. Gade fout je w non malpwòpte. M ap pati isi a, ou wè men m pase. Sa k ap fèt la? Anfòm, baz. Oh, sa k pase w mwen pou mwen tris konsa menm? Ah, yon pwoblèm m gen k ap pase m la, baz. Ki pwoblèm ou gen menm? Ah, ou konnen, avè papa m m ap fout lakay la avèk yon frè m, menn. Papa m ap imilye m lakay la, nèg. M pa janm fè yon bagay ki byen devan papa m menm lakay la, patnè. M pa santi m alèz menm, menn. Men gon bagay pou konnen, menn. Gen de pafwa, granmoun yo konn ap fè yon bagay epi yo konn gen rezon yon kote, men li difisil pou konnen. Baz, m pa konn ki rezon la, baz, m tann nou la menn. Lòt frè m nan lakay la, baz, chak maten leve, baz, benyen byen fre pati, mwen m lakay la menn, fè tankou se yon kabann patnè. Epi menn se mwen li pa vle wè menn. Nèg la ap vin nan 10 è di swa menn. A di mwen m pa moun menn. Avrè di gen yon bagay pou konnen, granmoun nan li menm, lè l ap fè bagay la, li pa janm panse. Avrè di ke manman w pa renmen w tou? Manman m, e pa manman m ap viv non, a papa m ap viv menm. Epi frè m. Ah, m konprann, m konprann. Avrè di ke èske papa w di w pou ki rezon li manman w yo pran sa? Li pa janm di m sa non. Li pa janm rive sou sijè sa non. Mwen menm baz ou di m sa se vre baz mwen se kay la m ta kite baz se kay la m ta kite m kite l lakay la avèk frè m nan lè frè m nan pa te kite l lakay la poukò l pou m wè kijan l t ap ye si l pa t ap panse de mwen menm paske m pa renmen l. Non monchè, pa panse konsa. Ou konn sèl sa pou panse? Chache yon travay ou travay. Dakò? E sa sèlman kapab ede w nan vi a. Pase pati pou al viv yon lòt kote, ou pa konn kòman vi a ap vin ye pou ou. Ou gen panse vi a ap vin pi bon pou ou, epi gen dwa vin pi mal pou ou. Tout moun gen dwa pral gade w pou sa w pa ye. Fè tèt ou konfyans. E fè fanmi w konfyans tou. Tout bagay gen yon rezon. Epi li gen yon pwen ladan l. Pa janm pèdi. Fè tèt ou konfyans. Sa sèlman m kapab di w zanmi pa m. Pa gen pwoblèm. N ap wè yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm non baz. Ok, ok, dakò. N ap wè yon lòt fwa ankò. Ok. Li ban mwen bon konsèy. Ou tande sa misye di a? Misye di m pou m pa pati, se vre, m p ap pati men. Pa sa m fè non paske jan papa m ap viv lakay la avè m nan, tankou e pa pitit li m ye, e m pa kont manman m, se avè l m leve, m pa ka soti konsa pou m pati. M ap oblije rete, misye pale avè m. M ap oblije tande l, m p ap pati ankò. Se lavi. Anben, ok. Se pitit Bondye m ye. Ou pa ka fè m. Yo! Sa k ye la? Ah monchè, dat sa man. Ah monchè, pa Sa w t ap fè man? Ou konnen papa m pa renmen m pa ka, depi m pale avè l li pa dakò, m pa ka kouri soti men fò m tann li vise avan m. Granmoun toujou sou fòkè. Ah monchè, pa fòkè. An menm tan, ou son mayo sou la, papa. Ah monchè, papa mwen k ban m mayo sa a men. Ah, granmoun pa nan rans, gade bèl mayo l achte pou papa. Non, nou te fin pale a papa. Kou m rive, li fè yon ti pale avè m. Wi vre, sa misye te di w? Li pa fache avè m non, li annik pale, di m fè twòp tan deyò, men aprè li fin fè m kado mayo a papa men. Ah, men granmoun nan pa fòkè. Monchè, yon lòt bagay li ye men. Men kòman fè lòt patnè pa janm soti e ou menm toujou soti? Monchè, bon, ou konnen menn misye se yon nèg, e timoun li ye, li pako ka nan mache pran lari bagay sa yo. Ah, wè. Enben, nou prale kote nou prale a tou non? Wi, nou prale, wi. Enben, ok. Enben, nou prale, ann lage. Ann ale.